Bonswa tout fanmi m yo, bonswa tout ras mwen yo. Jounen jodi a, m vin reprezante nou chanèl pa nou an ki se Chelo Master sans oublier Archel Nelson. Pa prete non, jodi a m vin pale nou de Claude Joseph avèk Martine Moïse. Ok. Sa vle di ke eleksyon ki pral pare fèt la. Ok, nou menm pèp ayisyen, malgre mwen wè nou nan yon ti fènwa vre, men, an nou seye tè nou wè k ka donnen manje a, plan nou wè tè a ka fè a, an nou eseye mete l ladan l. Nou menm pèp ayisyen, sa vle di ke si nou wè yon tè ka fè manyòk, nou pran l nou plante l patat. Sa vle di, nou vin wodi, nou gaspiye kway nou pou granmesi. Si se manyòk li ka fè nou plante l patat, li pa fè patat la. Si se manyòk li ka plan, li ka fè, plante l manyòk, epi tou n ap jwenn bon rekòt. Ou wè sa m ap di nou an. Jounen jodi a m vin reprezante nou Martine Moïse avèk Claude Joseph. Moun sa yo nan gwo diskisyon la. Nan diskisyon yo ye a, sa vle di ke kòmsi y ap joure, tire wòch, sesi sela, fè lòbèy, joure nan lari. Ou wè sa m ap di nou an? A vle di yo anfas. Y ap poze kandida, yo pral poze kandida pou eleksyon Ayiti. Ok? Kandida yo pral poze pou eleksyon Ayiti a, nou menm pèp ayisyen, ayisyèn yo, nou menm nou konn sa nou vle. Chonje m te di nou ankò, fwi nou wè tè a ka fè a, se li menm pou nou plante. Si nou wè tè a pa ka fè pwa, pa plante l pwa. Si se mayi li ka fè, plante l mayi. Si se pitimi li ka fè, plante l pitimi. Si se manzoubèl li ka fè, plante l manzoubèl. Si l pa ka fè kokoye, pa plante l kokoye, sa vle di ke demen si Dye vle nou menm nou pral redwi kway nou an, nou pral gaspiye l pou granmesi. Pa egzanp, e se nou menm pa ayisyen, nou menm pèp ayisyen, e koutim pa nou, e nou pran pikwa, nou gaspiye kway nou, nou pike tè, nou bat li, lè lapli tonbe pou nou plante. Ok? Kounya la menm, lè rekòt la pral demare, Ok, nou plante l mayi. Si nou wè tè a ka fè mayi, anpi tou nou plante l pitimi. Anpi tou, pitimi an pa grandi nan tè a, li pa bay rekòt byen. Kway nou an nou pa pèdi l. Si se mayi nou te plante, nou wè tè a e mayi l ka fè. Si se mayi nou te plante, nou pa t ap jwenn mayi nou vann, nou manje ak pitit nou, nou fè tout sa nou gen bezwen. Nou peye lekòl, regle tout pwoblèm nou gen bezwen. Ebyen, e konsa egzanp sa m vin pran avè nou jounen jodi a. Eleksyon ki pral fèt ann Ayiti a, m vin reprezante nou Claude Joseph avèk Martine Moïse. Moun sa yo anfas. Nou menm pèp ayisyen, e tout difikilte sa frè nou, sè nou ap pase nan Repiblik Dominiken an, y ap pran imilyasyon nan men lòt nasyon. E dèske nou menm pèp ayisyen, nou pa gen antant lakay nou. Si nou te gen antant lakay nou, e pa konsa peyi nou t ap ye. E pa kouri nou t ap kouri pou nou kite peyi nou. Mezanmi, Ayisyen mwen menm mwen wè a je pa m nan peyi panyòl mesye. Monchè, si se lakay yo te rete mesye, yo t ap travay. Ayiti menm ke w tande Ayiti jan l ye a, bagay chè manje, pa gen manje pou moun manje. Li pa t ap konsa non. Li t ap mye. Franchman li t ap mye. Paske mwen menm Ayisyen m wè k ap travay nan Repiblik Dominikèn, k ap bay Repiblik Dominiken e pwodui e kòmsi y ap ba yo plodout, y ap ba yo richès, epi tou e yo menm yo pa vle wè nasyon an. Nou menm k ap fè byen pou yo nan peyi yo, Panyòl chita lakay yo, yo p ap travay, nou menm e nou k ap travay. Bon, sa vle di ke move zak ki ka fèt nan peyi a, se nou menm Ayisyen k ap travay la, se nou k ap fè l. Bon, nou pa menm gen tan pou nou manje menm nan Repiblik Dominiken. Tout travay ki vin devan nou, nou fè l. Sa vle di, nou gentan konnen nou pa lakay nou, fò nou lwe kay, fò nou manje, fò nou bwè. Si nou gen fanmi Ayiti, fò nou jere yo. Sa vle di nou pa menm gen tan menm pou nou fè dezòd. Si w wè dezòd fèt nan peyi a, sa ka rive yon Ayisyen fè yon dezòd, nou de Ayisyen. Men, pi souvan, w ap jwenn Ayisyen k fèt nan tè a. Nou menm Ayisyen ki soti nan Ayiti a, se travay nou vin travay pou nou regle sa nou gen bezwen. Nou pa vin fè vakabon. Bon, nou pa menm gen tan pou nou manje menm, nou pa bezwen di w se vakabon nou ta vin fè nan Repiblik Dominiken. Ok. Kote m t ap gade sou rezo a, m wè Ariel Henry ki se premye minis Ayiti k ap kraze peyi aktyèlman la, kote l ap di li pa gen foli pouvwa, nou menm pèp ayisyen, nou pa ka mete l deyò sou palè a, sa vle di se pa pèp la ki te mete l kote l ye a. Pa gen okenn moun ki ka ba l presyon, pa gen okenn moun ki ka mete l deyò. Jodi a m vin pale ansanm avè nou menm pèp ayisyen. An nou met fè antant lakay nou avèk Ariel Henry k ap ban nou presyon, k ap detwi nou Ayiti. Mezanmi, m poko janm jwenn yon prezidan konsa an Ayiti. Malgre li di konsa se pa nou ki te mete l vre kòm premye minis, kòm prezidan pwovizwa, ou wè sa m ap di nou an. Men, m poko janm wè yon prezidan konsa an Ayiti ki kraze peyi l an eta konsa. Kote m vin reprezante nou jodi a Ariel Henry avèk Luis Abinader, se bon zanmi yo ye, se kòb yo ap fè, e politik yo ap mennen ant yo 2 a, mwen m pa konn si se kouzen yo ye, si se frè, men m pa konnen. Pase yo gen bon antant pou yo kraze Ayiti. Ou wè tout sa prezidan dominiken ap fè nou, nou menm pèp ayisyen, Ariel pa janm di anyen. Enben, se konplo li menm avèk Luis Abinader ki pou, sa vle di, toutan gen politik, l ap ret la sou pouvwa, pa gen anyen k ap mache. Ebyen, m vin reprezante nou, nou menm pèp ayisyen jodi a. Li lè pou tèt nou klè, pou nou met nanm sou nou, paske m wè nou nan fènwa. M ap pran yon sèl ti egzanp ansanm avè nou. Pa egzanp, si nou di konsa n ap fòme yon gwoup, nou pral fè yon chanpyona foutbòl. Yon kadè, nou gentan jwenn 13 ekip, 15 ekip, 20 ekip. Chanpyona gentan fèt la. Si nou di konsa tèl lè ekip ap vin jwe, si pa pre lakay nou, si se avyon n ap pran oubyen machin, kèlkonk trafik n ap pran, nou gentan rive sou tèren an, nou vin jwe, nou pa pèdi okazyon an. Men poukisa nou pa ka antant nou konsa mezanmi, n al mete Ariel Henry sou pouvwa? Mete l deyò sou pouvwa k ap kraze peyi a. Hein? Fè mesaj la pase mezanmi. Fè l mache, abòne paj la ki se Chelo Master sans oublier Archel Nelson. Fè l mache mezanmi. Nou menm pèp ayisyen pa m frè parèy mwen yo, sè m yo. M renmen nou anpil, anpil love pou nou. M pa ta renmen nou pase mizè. Ou wè sa m ap di nou an? M pa ta renmen nou soufri pase mwen menm, mwen gentan wè grangou nan vant pa dous. Kou m gon ti grangou, m gentan wè manje pou m ta manje, m gentan pran m nan soufrans. Nou menm pèp ayisyen, m ta renmen nou ere tou wi mezanmi. M ta renmen nou ere, m pa rayi nou. E frè m nou ye, e san m nou ye. Tanpri mete ansanm mezanmi. Si nou tout met ansanm, Ariel prale sou pouvwa, n ap jwenn yon myè Ayiti. Pase Ayiti pa t konsa mezanmi. E tan Ariel moute a la, afè gaz, tout difikilte, pwoblèm nan lari. Ap vale tèren, sa vle di ke depi nou jwenn pwoblèm, n ap bliye li menm ki sou pouvwa. An nou mete tèt ansanm mezanmi, frè m sè m yo, chè, chè pa m yo mezanmi, san pa m yo. M renmen nou anpil. An nou mete Ariel Henry sou pouvwa, mete l deyò sou pouvwa. Paske se pa anyen l ap regle. Claude Joseph, m salye w. Kote nou menm pèp ayisyen n ap pase mizè nan Repiblik Dominiken, imigrasyon nan mouda nou, pran imilyasyon nan men lòt nasyon, meprize nou. Kòmsi nou pa gen yon paran ki pou reprezante pou nou. Claude Joseph reprezante pou nou nan Repiblik Dominiken. Sèl li menm ki pale pou nou nan Repiblik Dominiken. Kote imigrasyon ap ban nou pwoblèm, Ariel Henry ap ban nou mepriz lakay li, ap meprize nou, ap ban nou imilyasyon. Ok, Si nou konn sa nou vle mezanmi, vote pou Claude Joseph. Nou pap janm pèdi kouraj nou. Franchman. Malgre Claude Joseph ta vòlò konfyans nou wi, men pi devan men l fè l. Pa gen, paske pa gen okenn moun ankò ki fè l. Martine Moïse ou menm ou se premye dam. M pa janm tande kote w pale pou nou menm pèp ayisyen k ap pase mizè nan Repiblik Dominiken. Se Claude Joseph. M pa di w p ap bon nan eleksyon an non. M pa di w p ap bon. Men, se premye dam ou ye mezanmi. Byen petèt ou te ka pale, gon resous ki te ka fèt, te ka gon antant. Chak moun gen yon moun li respekte. Chak moun gen yon moun li gen respè pou li. M te mèt te gwo nèg, gon yon ti piti k parèt devan mwen, m gen respè pou li, m respekte l. Konsa tou, gon ti piti ki gen yon pale, gwo nèg la respekte l. Chak moun nan lavi gon respè. Sa ka rive, Claude Joseph pale, pa gen anyen k tonbe. Ou menm Martine Moïse ou vin pale, epi tou gen dwa tande w. Hein? Jan y ap maltrete nou, yo pa maltrete, yo pa maltrete nou konsa ankò. Monchè, nou menm pèp ayisyen, eseye plante Claude Joseph nan jaden nou an. Paske se Claude Joseph ki gen dwa donnen nan jaden nou, deside fè nou p ap pèdi kouraj nou an. Se egzanp sa m te pran, m te pran avè nou talè a. Kote nou n ap travay, plan nou wè ki ka donnen nan jaden nou an, se li pou nou plante. An nou eseye met tèt ansanm pou nou vote, vote Claude Joseph an 2023. Paske gen eleksyon pral demare la, e Ariel Henry, kè l ap sote la paske li pa vle pran pouvwa, Ameriken pral mete pye nan dosye a pou eleksyon fèt an Ayiti, paske Ayiti pa ka rete konsa jan l ye a. Ebyen, frè m sè m yo, tanpri, si m di nou m pa vin dèyè vyou, m pa vin dèyè abòne, se pi gwo peche. Men, m plis renmen nou menm frè m sè m yo, san parèy mwen yo. M pa ta renmen nou pase mizè. M ta renmen nou ere. M ta renmen n ap viv tou kwè lòt nasyon jan ap viv la. Kwè lòt Ayisyen, gen Ayisyen k ap byen viv Ayiti tou, ki p ap pase mizè. M ta renmen nou tout byen viv. Pou nou gen manje lakay nou, pou nou gen kòb, pou nou gen machin nou, pou nou vire motòl nou, pou nou ere tou. M ta renmen nou konsa. Malgre nou pa gen kapasite pou nou achte motòl, machin, men pou nou gen ti kòb nou nan men nou, pou nou vire, pou nou alèz tou, pou nou pa nan pase grangou. Tanpri abòne chanèl la, pataje, kenenpòt moun ki tonbe sou chanèl la, pa fè rasis, m renmen nou anpil, m ap salye nou menm pèp ayisyen m renmen nou, non pa m ki se Archel Nelson, san oubliye Chelo Master. Abòne li, pataje l mezanmi, anpil love pou nou nou menm pèp ayisyen, m renmen nou. Se la m te rete mezanmi. San oubliye ankò e, eskize m m te di e la m rete. Ok, san oubliye ankò kote e Blondedy Ferdinand te tonbe sou stage la mezanmi. M pa konn kisa k ap pase atis yo, m pa konn si se rimè, kisa ap fè. Kote Jimmy Danger te moute, li t ap di e Blondedy se espre l fè e kopye l t ap kopye sou Mikaben, e gade l t ap gade konbyen moun ki renmen l, konbyen moun ki pa renmen l. Mezanmi, m kwa chonje m te di nou, e ke nenpòt lè enfòmasyon an tonbe, si e Blondedy vin ti jan mye, m ap di nou, ebyen, Blondedy pale, li pa gen anyen, e jis li te tonbe sou stage la, m pa konnen, eskize m. E nan eskize mwen pou sa m di a, m fè erè. E kote li te pale mezanmi, e li pa gen anyen gras a Dye. M di Bondye anpil mèsi. Gen moun k ap priye Bondye tou pou malè te rive l menm jan avèk e Mikaben. Se la m rete, ke Bondye beni.